Bondye w fidèl. Bondye w fidèl, ou fidèl, amèn. Menm si gwo dlo yo ta vin pi fon, kè m p ap sote. Bonjou, bonswa, e mwen salye gwoup Bakòp pa lafwa e zanmi nou yo, e se avèk anpil jwa pou nou antre lakay ou, pou nou salye ou, pou nou di ou bonjou, bonswa avèk tout zanmi nou yo e tout frè nou yo ki pran tout desizyon yo pou ede nou fè travay sa, e nou kwè travay sa p ap anven. Ou menm ki pran inisyativ ou pou kapab ede nou pataje, ede nou e fè zanmi yo abòne, ede nou envite zanmi yo. Ou menm ki pran desizyon pou ede nou mache avèk videyo sa, e nou di Bondye mèsi, nou bay Bondye glwa. E nou pa gen mo, e nou pa gen anyen pou ke nou te kapab ofri ou, e sèlman nou kapab mande pou Bondye beni ou, pou Bondye pran swen ou, pou Bondye pwoteje ou, pou Bondye gide ou, pou Bondye fè wout avèk ou, kèlkeswa kote ou pase, lè ou sòti, lè ou antre, nan travay ou, fanmi ou, lè ou nan lekòl la, nou mande benediksyon Bondye sou ou, ke li va kouvri ou depi okòmansman e pou jiska lafen. Zanmi oditè, e se gwoup pa w la, priyè pa w la, Bakòp pa lafwa ki antre lakay ou e ki vin kanpe avèk ou dan lapriyè. E nou kwè ke tout zanmi nou yo, tout zanmi abòne nou yo, nou deja la e kote ke nou prale fè travay sa a, nou pral resevwa priyè sa a, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote w ap tande nou. E nou envite nasyon sen an, pèp eli a, nasyon beni an, wi se sa, pèp ki gen viktwa deja. Alò nou deja di w kenbe la paske travay sa a, se pa yon travay ke nou kapab jwe avèk li, men se yon travay serye e li ye pou laglwa de Dye. Bondye ou fidèl, ou pap janm pa la, e nan nenpòt sa nou ye, li toujou la pou li pran defans nou, li la pou l pwoteje nou, pou l gide nou, men byeneme, kèlkeswa kote ou ye, ou menm ki malad, ou menm ki vrèman gen yon montay devan w, ou menm ki pèsekite, ou menm dyab la leve dèyè w, Bondye toujou la, zanmi m. Menm lè w ap dòmi, li toujou la, kèlkeswa nan lè l ye a, li toujou la pou li kapab ede w, pou l kapab soulaje w, pou l kapab sipòte w. Pa bliye li di w, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, mwen la avèk nou toulèjou jiska lafen. E l ap kontinye pou l di Jozye nan Aje chapitre 2, l ap kontinye di l sa nan vèsè 4 la, e kote ke l ap kontinye pou l di, mwen la avèk nou. Zowobabèl, Jozye, e mwen la avèk nou. Nou pa bezwen pè, kè nou pa bezwen sote, mwen la avèk nou. Se sa, mete men nan travay la, paske travay sa a, se yon travay espesyal. Bondye toujou la avèk ou, fanmi Bakòp pa lafwa, Bondye toujou la. Kèlkeswa kote ou ye, l toujou la. An nou mete men nan travay la. An nou ede nou pataje. An nou ede nou zanmi nou yo. An nou ede yo pou ke yo kapab abòne. An nou fè l mache silvouplè. E lage yon jèm silvouplè. E se sa. Like videyo a paske nou bezwen sa. Paske li trè enpòtan. Paske nou konnen travay n ap fè a li pa pou lòm. Men se travay Bondye. Se lòm k ap rekonpanse nou. Malgre videyo priyè yo se pou lòm, se sa, se lòm ki bezwen priyè, se lòm ki bezwen pawòl la, se lòm ki bezwen ankourajman. Men nou la pou nou ankouraje w, nou la pou nou ede ou, men nou konnen rekonpans nou e se nan men Senyè a li ye. Rekonpans ou menm k ap ede nou fè sa, se nan men Senyè a li ye. Nou genyen yon grenn vèsè, mè byeneme, nou deja gen desizyon pou nou kapab pataje avèk ou avan ke nou priye avèk ou. Se nan Sòm 103, mes bien-aimés. Sòm 103, e se youn nan vèsè ki trè komen, nou toujou ap resite Sòm 103, vèsè premye. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Se sa wi, se vèsè sa wi nou ap dekòtike. Se avèk li wi nou apiye priyè a. Nanm mwen beni Letènèl. Nanm ou. Hein? Nanm ou. Nanm lòt yo. Kèlkeswa kote nou ye, kèlkeswa jan sa ye, beni Letènèl. Se sa. Kè w pa bezwen sote. Kè w pa bezwen sote pou sa k ap vini yo. Kè w pa bezwen sote pou sa k ap pase yo. Kè w pa bezwen sote pou maladi a. Kè w pa bezwen sote pou sa k ap rive nan fanmi an. Kè w pa bezwen sote paske Bondye fidèl. Kite m di Senyè a mèsi. Kite m di Senyè ki pa tankou tout moun lan mèsi. E ou bezwen leve chak maten pou di Senyè a mèsi. Lè ou sòti nan travay la ou bezwen di Senyè a mèsi. Kèlkeswa kote ou antre ou bezwen di Senyè a mèsi. Paske Bondye nou an fidèl. Li pa janm pa la. Li pap abandone nou. Li pap kite nou, mes bien-aimés. Li toujou kanpe pou ou. Kèlkeswa lamè a move, malgre gwo van yo ap vante vrèman, malgre imilyasyon yo ap frape ou santi vrèman nan ou menm, ou pa ta ka sipòte, men m vin di w Bondye fidèl. Li toujou la, li konnen nan sa w ye a. Li konnen doulè w la. Li konnen sa w ap andire a, men l ap aji kanmenm. Ki lanmè k kanpe devan w? Ki lanmè ki kanpe devan w ki bare w? Ki van k ap vante w? M pa konnen si s on van maladi, gen moun s on van pèsekisyon, gen moun s on van sik, gon moun la s on van tansyon, s on van kolestewòl k ap vante, gen moun s on van pwostat, s on van kansè. Ou pa bezwen fè kè w kase. Ou pa bezwen fè kè w kase. Ou pa bezwen fè kè w kase. Nan Sòm 103, vèsè 2, li apiye w la e l ba w espwa. Men espwa l ba ou. Li padone tout peche m yo. Li geri tout maladi m yo. Kote nou? Kote nou menm k ap soufri a? Kote nou menm ki pa ka sipòte a? Humm Wi, kite m di Senyè a mèsi. Apre w fin di Senyè a mèsi, rekonèt maladi sa k nan ou a, li gen kapasite pou l geri w. Ou mèt fè l konfyans. Nan nenpòt sa w ye, ou mèt fè l konfyans. Pa koute sa moun ap di, fè l konfyans. Fanm 12 an di, Mwen kwè wi si m touche ke wòb Jezi m ap geri. Konbyen moun ki kwè nan moman sa, pandan w ap resevwa priyè sa w ka geri? Ou menm, m ap pale avèk ou wi, ou menm ki malad la. Ou menm ki malad la, doktè pale avèk ou. Doktè di w li pa ka konprann. Doktè di w li pa ka konprann maladi a. Bondye w la fidèl wi. Li pa janm pa la. Li toujou la pou l ede w, li toujou la pou l geri w. Li toujou la pou l sipòte w. Kote nou menm maladi a gade, nou pa gen espwa ankò a. Bondye toujou la. Bondye toujou la pou l ede w. Nou ka konprann doulè yo di vre. Sa di wi lè yon moun kouche sou kabann li tout moun ap dòmi li menm li paka dòmi paske l gon doulè. Wi Bondye ap aji, l ap aji pou ou menm wi, l ap aji pou mwen, l ap aji pou gwoup Bakòp a lafwa e ou pa bezwen pè l ap aji e dosye a gentan nan men l deja. Nou pral priye avèk ou kèlkeswa ou menm ki malad, ou menm ki pèsekite, mwen pa konnen ki pozisyon w ap pran, mwen pa konnen si se men w ap poze, men nou pral priye avèk ou, paske Bondye nou an fidèl, li toujou la, li pa janm pa la, e l pa janm mache aprè lè, li toujou prezan. Bondye pa janm an reta. Konbyen moun ki konprann Bondye kapab an reta? Konbyen moun ki konnen Bondye ka mache aprè lè? Non. Li toujou la avan lè. Li toujou la avan lè. Maladi kansè a ta fin avè w si Bondye te mache aprè lè wi. Maladi sik la, lè l monte, li ta eklate tèt ou wi. Men se paske Bondye li mache avan lè. Malgre l monte men l pa ka tiye w. M pa konn si, m pa konn konbyen moun ki konprann sa m ap di la. Maladi sik la, li kapab monte a konbyen degre, men l pap tiye w. Paske Bondye toujou la. Doktè mèt di l pa konprann maladi sa. Doktè mèt di maladi sa pap geri, men depi w kwè, Bondye kapab fè l. Paske se li k fè kò a, se li k konn ki medikaman kò a merite. E l gen medikaman pou kò a. Zanmi bakòp pa lafwa yo, zanmi bakòp pa lafwa yo, kote nou, kote nou? Ou menm ki malad, depoze men, ou m pa konnen si se jenou w ap pran, men lè a rive, bakòp pa lafwa antre lakay ou. Alelouya, glwa a Dye. Ou mèt sèlman poze men, ou mèt sèlman poze men, epi aji lafwa w. Alò, m pa konnen si ou ka leve men w, m pa konnen. Si se depoze ou ka depoze l, depoze l. M ta vle w tande pawòl yo, mè byeneme. Kè w pa bezwen sote pou rezilta w pran. Bondye bon wi. Bondye bon wi, mè byeneme, Bondye bon, mè frè e sè. Bondye nou an, li bon, li fidèl. Èske w gon moun ki malad? Èske w gon zanmi ki malad pandan w ap resevwa priyè sa a? E pandan l malad, lonje men w. Ou mèt pran direksyon kote l malad la, sèlman lonje men w. Sèlman lonje men w, sèlman lonje men w, pran direksyon kote l kouche nan lopital la, kote l nan prizon an, ou mèt lonje men w, li prale, li prale nan prizon an, ou pa bezwen kraze kò w. Se sa wi jenòm nan di Jezi, mwen pa bon ase, mèt pou antre lakay mwen, paske m gen domestik, lè m pase yon lòd yo obeyi y ale. Men m kwè ou menm. Ou mèt sèlman pase yon lòd mwen kwè. Ou pa bezwen deplase al lakay mwen non. Ou an konfyans mè byeneme. Ou pa menm bezwen deplase sèlman pase yon lòd epi m kwè tout bagay ap regle. Men lafwa, lonje men w, lonje men w, lonje men w. Lonje men w, lonje men w, zanmi oditè, frè m, sè m yo, pèp Bondye a, lonje men nou kounye a, nou pral priye avèk ou, kèlkeswa montay, kèlkeswa difikilte, kèlkeswa sa w ap andire nan lavi sa, e nou pral kote Sovè nou an, moun ki p ap refize nou, moun ki vle tande nou, e moun k ap pran ka nou an. Non l se Jewova Rafa, li konn geri. Se li k geri. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Mèsi wi Senyè. Mèsi anpil. Nou apwoche devan twòn ou paske w se Bondye. Nan non Jezi nou vin devan twòn ou avèk gwoup Bakòp pa lafwa. Nou pote fanmi sa ba ou Senyè, nou mande w tanpri ke ou va antre lakay yo. Gen moun ki malad, gen moun ki pèsekite, gen moun ki pa gen pèsòn. Se ou menm yo genyen, yo pa gen pèsòn. Gen moun doktè refize yo. Men Senyè nou konnen w se vrè doktè. Doktè konn geri. Nou mande w padon pou yo. Lave yo Senyè, etwaye yo. Tanpri fè yo gras. Tanpri, tanpri Senyè. Tanpri Senyè, fè yo gras, pa lage yo, paske se ou k di nan pawòl ou pap lage nou, ou di ou pap abandone nou, ou di sa deja e nou kwè l. Senyè mwen di w mèsi paske y ap viv toujou. Plan enmi an yo pa ta dwe la. Plan enemi an yo pa ta dwe ap viv men lòske ou di wi sa fè yap viv malgre gwo van malgre gwo siklòn malgre gwo frap men yap viv Senyè nou pote yo ba ou nou mande w kounya antre lakay yo genyen Senyè kap viv yo pa gen a ki kriye vè ki ale gen ki gon maladi kap soufri. Li pa gen moun pou l rele. Se ou menm sèlman, Senyè, ki ka aji pou yo. Se ou menm sèlman, Senyè, ki kapab di yon mo. Nou vin devan twòn ou, Papa. Nou mande w aji pou yo, Senyè. Aji pou gwoup Bakòp la. Aji pou gwoup Bakòp pa lafwa. Aji pou fanmi sa a. Aji pou yo, Senyè, paske nou konnen w fidèl. Ou p ap lage yo, Senyè. Gen moun ki pa konn sa yo dwe fè. Gen moun k ap viv, yo pa konnen. Nan travay la, yo gon pèsekisyon. Nan travay la, yo gon defi. Yo pa konn sa yo dwe di. Men pandan y ap resevwa priyè sa a, pandan priyè sa a pral pase lakay yo, pandan priyè sa a pral pase anndan chanm kay yo, pandan y ap pran priyè sa a lè y ap dòmi, pandan y ap pran priyè sa a, Senyè, mande w fè yon travay. Mwen mande w fè yon mirak pou yo. Paske w fidèl, ou toujou la, ou pa janm pa la. Senyè, fè yon mirak. Fè yon mirak pou yo, Senyè. Libere yo, Senyè. Fè ènmi an konnen se ou k Bondye. Fè advèsè a konnen se ou menm k ap delivre yo. Se ou menm ki kanpe pou yo. Kanpe pou yo, Senyè. Kanpe pou yo nan moman sa. Kanpe pou yo, Papa. Kanpe pou yo. Kanpe pou yo, Senyè. Nou konnen w kapab. Mwen konnen w gen pouvwa. Mwen konnen w gen otorite. Avèk pouvwa e otorite, mande w tanpri, Senyè, e ba yo, alelouya, glwa a Dye, pwisans pou yo kanpe anfas advèsè a, anfas maladi, anfas montay razè sa, pou yo di non m p ap mouri, m ap viv pou m rakonte mèvèy Bondye. E se pou yo di non, mwen p ap mouri, kèlkeswa jan sa ye, se pou m di sa Bondye fè, se pou yo deklare pawòl sa. Alelouya, glwa a Dye, pou yo di lavi m p ap gaspiye, paske Bondye m nan fidèl, Bondye m nan reyèl, Bondye m nan gen pouvwa, Bondye m nan domine, Bondye m nan, alelouya, glwa a Dye, Bondye m nan ka fè tout bagay pou yo kanpe avèk fèm asirans, pou yo chante, pou yo di wi, mwen p ap pèdi batay. Senyè, ou toujou la, ou pa janm pa la, ou pa janm anreta, ou toujou la, Senyè, ou toujou la pou batay, ou toujou la pou goumen, ou toujou la, Senyè, batay pou pèp ou a, batay pou yo, Senyè, batay pou yo, se ou menm ki Bondye yo, se ou menm ki defansè yo, yo pa gen pèsòn, yo pa gen yon lòt moun, ou toujou la, ou pa janm pa la, antre kounye a, Senyè, delivre yo, Senyè, delivre yo nan moman sa, delivre yo paske w se Bondye, se ou menm y ap tann, gen kouche sou kabann lopital, yo pa konn si pou yo monte, yo pa konn si pou yo desann, yo sèlman rete, Senyè, yo konte sou ou, e lòske yo konte sou ou, yo konnen byen yo p ap sòti wont, paske moun ki konte sou ou p ap sòti wont, moun ki konte sou ou, lavi l pa ka gaspiye. Mwen mande w tanpri, Papa, nan moman sa, Senyè, kanpe pou pèp ou a, kanpe pou yo, kanpe pou yo, kanpe pou yo, kanpe pou yo, Senyè, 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 kanpe pou pèp ou a, kanpe pou yo, Senyè, se ou menm yo genyen, yo pa gen yon lòt, yo pa gen yon lòt avoka, yo pa gen yon lòt defansè. Tanpri, Senyè, kanpe pou yo, paske ou toujou la, ou toujou la, kèlkeswa kote yo rele yo, kote non yo ap site, kote y ap aple yo, kote nan move kondisyon y ap site non yo. Senyè, fè wè glwa w, Senyè, fè wè glwa w, fè wè pouvwa w, libere yo, Senyè, sove yo, Senyè, sa ki kouche k ap soufri, sa ki kouche ki malad, o, yo pa ka sipòte, yo pa ka kenbe, men Senyè, m mande w tanpri kounye a, tanpri, Senyè, nan moman sa menm, e pandan m ap priye a, mwen mande w tanpri, fè yon travay nan lavi yo, fè yon travay nan lavi yo, fè yon travay nan lavi yo, fè yon travay nan lavi yo. Alelouya, glwa a Dye. Fè yon travay nan lavi yo, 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 Senyè. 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 Glwa a Dye. Fè yon travay. Fè yon travay nan lavi yo. Fè yon travay nan lavi yo. Fè yon travay nan lavi pèp ou a. Fè yon travay kounye a. Gen y ap rele pou yo pike. Gen y ap rele pou yo pandye yo. Gen y ap site non yo, Senyè. Y ap rele yo pou yo devye yo. Y ap rele yo kounye a. Men Senyè, m mande w fè yon travay. Fè yon travay. Paske w toujou la. Ou pa janm pa la. Ou toujou prezan. Ou prezan lè yo dòmi. Ou prezan lè yo ap mache. Ou prezan lè yo kanpe. Ou prezan kèlkeswa kote yo ye. Kote yo kanpe, ou prezan. E lòske ou prezan, e m kwè, alelouya, lavi yo p ap pase mal, lavi yo p ap gaspiye, paske w fidèl, paske w gen pouvwa, paske w gen otorite, paske w gen pwisans, ou gen otorite, men yo nan men w. Nou mande w tanpri, touche yo kounye a, touche yo kounye a, touche yo kounye a, libere yo kounye a, kèlkeswa kòd ki mare, kèlkeswa chenn ki anchene sou non yo, dans le nom de Jésus, mwen deklare kounye a ke chenn sa yo kase, ke chenn yo kase, ke may chenn yo pete, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, mwen deklare kounye a, kèlkeswa kòd ki te mare sou non, amèn, sèvant e sèvitè w, kèlkeswa kòd yo te mare, kèlkeswa boutèy ki te plante nan moman sa, Senyè, e m deklare, se pou boutèy yo eklate, se pou boutèy yo eklate, dans le nom de Jésus, se pou chenn yo kase, dans le nom de Jésus, se pou wòch yo woule, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Alelouya, gloire à Dieu. Genyen y ap rele sou tab tounant, Senyè. Gen y ap rele nan miwa kounye a. Gen y ap rele nan vè dlo. Gen y ap rele, Senyè, pou yo pann yo. Gen y ap rele kounye a, e pou yo fè yo tout kalite mechanste. Gen jèn fi y ap devye. Gen jèn gason y ap devye kounye a. Men lòske w se Bondye, mande w kounye a menm, aji pou yo, Senyè. Aji pou yo. Aji pou yo. Aji pou yo, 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 aji pou yo kounye a, aji pou yo a minwi a, aji pou yo a midi, aji pou yo a sizè, aji pou yo kèlkeswa lè li a, aji pou yo. Gen moun y ap rele nan mond envizib, gen moun y ap aple nan mond dèzespri, y ap rale, yo gade, y ap pati avèk astral yo, yo pral gade, y ap vwayaje. Men Senyè, m mande w kounye a, lòske, amèn, se ou menm Senyè yo genyen, yo pa gen yon lòt, se sou w yo konte, delivre yo kounye a, delivre yo Senyè kounye a, delivre yo Senyè kounye a, delivre yo kounye a, delivre yo, delivre yo, delivre yo, delivre yo, libere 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 yo, Senyè. Glwa a Dye, alelouya. Gen jèn fi gason de nwi ap kouche, gen jèn gason fanm de nwi ap kouche avèk yo. Lè yo kouche gade, malgre yo pa gen madanm, yo pa gen mari, men yo gon moun k ap kouche avèk yo chak swa. Kounye a, Letènèl dèzame, mwen konnen w se Bondye, m mande w kounye a, ke san w tonbe sou yo, ke san w pwazonnen yo, ke san w fè yon travay, ke san w kounye a menm abòne kounye a menm tout vye move lespri e k ap atake, tout vye movèzespri k ap travay kont sèvant e sèvitè w, ki vle lage yon maladi, ki ap vin anpwazone yo nan dòmi, dans le nom de Jésus. Mwen kont tout pwazon, tout pwazon pè e espri, tout pwazon dyab bay, tout pwazon baka bay nan dòmi, dans le nom de Jésus. Pandan m ap priye a, mwen deklare le sang de Jésus gate maji, gate pwazon, elimine tout bakteri, dans le nom de Jésus, tout viris, tout maladi dyab ap bay nan dòmi, kounye a menm, mwen deklare pandan priyè sa kounye a, nan moman sa menm, pandan m ap priye a, ke tout maji sa yo, ke san Jezi gate, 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 gate. Gate, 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 gate. Gate o non de Jezi, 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 gate o non de Jezi. Pandan m ap priye la menm, e kounye a menm, se pou yo gate. O non de Jezi, se pou yo gate. O non de Jezi, se pou yo gate. O non de Jezi, se pou yo gate. Kèlkeswa jan l fèt, kèlkeswa kote l fèt, o non de Jezi, se pou l gate. O non de Jezi, se pou l gate. O non de Jezi, se pou l gate. O non de Jezi. Glwa a Dye, se pou l gate. Senyè, mwen ba w glwa. Mwen egzalte w, mwen ba w louwanj. E mwen di w mèsi pou chak moun ki pral resevwa priyè sa a. Ou pral fè yon mirak nan lavi yo. Ou pral fè yon mèvèy nan lavi yo. Mèsi Senyè pou chak moun ki pral delivre atravè priyè sa a. E m kwè priyè sa a, li va yon, gade yon epe, li va tounen yon transfòme, yon flèch, yon flit ki gen dife, li va brile baka, li va brile move lespri, li va brile tout fòm, tout fas, kèlkeswa fòm, kèlkeswa fas ènmi an te bay, kèlkeswa fòm li te pran, kèlkeswa fason ènmi an te vire fas li pou l te voye maladi, pou l te voye mò, pou l te voye zonbi, pou l te voye baka, pou l te voye kèlkeswa dyab, kèlkeswa sòsyènri li t ap voye, kèlkeswa fason l voye l, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, pandan m ap priye a kounye a, nou bloke kounye a, mwen bloke nan nò, mwen bloke nan sid, mwen bloke nan lès, mwen bloke nan lwès, o non de Jezi, mwen deklare liberasyon pou pèp sove a, liberasyon dans le nom de Jésus, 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 liberasyon au nom de Jésus. Kèlkeswa jèn fi, kèlkeswa jèn gason, kèlkeswa mesye marye, madan marye, dyab atake fwaye w nan pandan w ap resevwa priyè sa, mwen deklare se pou dife tonbe, se pou dife desann, dife Sentespri a, se pou l desann pou l fè dega, se pou l desann pou l arete, se pou l desann pou l detwi, pou l brize, pou l depwograme tout pwisans. Alelouya! Glwa a Dye! O non de Jezi. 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 Glwa a Dye. Senyè nou priye w. Se nan non Jezi ki viv ki rèy o syèkle dè syèkle. Amèn. Amèn. E amèn.